Nou ini, nou yon sèl fwa deja. Nou fè youn nan pi gwo mirak nan listwa limanite. Yon lame pye atè ki bat lame fransèz, la plus grande armée à cette époque. Piske yo konnen kisa linyon ka fè, yo ban nou relijyon pou yo ka divize nou. Depi aprè seremoni Bwa Kayiman, yo divize nou nan lespri, yo divize nou nan kò, yo divize nou nan nanm nou. Nou met tèt nou ansanm sèlman lè n ap fè sa ki pa nòmal. Yo met tèt yo ansanm pou yo vòlè dè milya de dola ki se kòb Petro Caribe, men yo p ap met tèt yo ansanm pou yo envesti nan agrikilti. Yo met tèt yo ansanm pou yo fè 40 jou jèn, pou yo ka jwenn lajan pou yo peye sòl yo. Men yo p ap met tèt yo ansanm pou yo fè yon endistri ki ka bay 40 jèn gason ak 40 jèn fi travay. Yo met tèt yo ansanm pou y al leve zonbi nan simityè, men yo p ap met tèt yo ansanm pou yo konstwi menm yon lekòl primè. Yo met tèt yo ansanm pou yo arete yon vòlè poul, men yo p ap met tèt yo ansanm pou yo arete yon nèg ki vòlè tout yon peyi. Yo met tèt yo ansanm pou yo bay yon kriminèl sekirite, men yo p ap met tèt yo ansanm pou yo bay pèp la sekirite. Yo met tèt yo ansanm pou yo touye ti nèg nwè parèy yo a, paske l ap pale verite, ki se Black Diamond, men yo pa met tèt yo ansanm pou yo touye sistèm nan ki fè moun pa ka viv tankou moun nan. Yo met tèt ansanm pou yo fè krèy, men yo pa met tèt ansanm pou y al li ansanm nan bibliyotèk. Plis ke 100 mil moun, yo met tèt yo ansanm pou yo fè yon danje sosyal, yon kriminèl k ap touye rache moun pran plak YouTube, men w pa ka jwenn 10 mil moun ki met tèt yo ansanm pou yo fè yon pawolye k ap ouvè zye yo gen menm 10 ka abòne sou YouTube. Mwen santi tèt mwen vle pèse syèl la tèlman m wè bèlte a vin pi lèd. W ap swe pou moun nan, li pa vle chanje chemiz pou ou.